k ap batay yo. Ayisyen, tout Ayisyen sa yo, nou salye yo. Nou salye tout Ayisyen yo. E nou salye tout Ayisyen k ap viv nan aleksteryè peyi a. Ayisyen k ap viv Giyàn fransèz, Giyàn anglèz, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Pewou, e Ayisyen k ap viv Etazini Damerik, Ayisyen k ap viv Kanada, Ayisyen k ap viv an Frans, nou salye tout dyaspora yo alawonnbadè, tout Ayisyen ki sou latè, an Ewòp, an Azi, an Afrik, an Amerik, nou salye yo. E nòmalman, jodi a la, nou egzakteman gon ti bagay nou vle pale. E gon sitiyasyon ki ap devlope nan peyi a la, ki pa bon okenn moun. Tout Ayisyen an danje. Menm lè w p ap viv an Ayiti, ou an danje paske ou gen fanmi, ou gen kouzen, ou gen kouzin, ou gen zanmi, ou gen frè, ou gen manman, ou gen papa, ou gen pitit, ou gen pwòch ou kanmenm ki isit an Ayiti, ki ap pase anba peripesi, anba mizè, kalamite ke mesyedam PHTK yo lage. E mwen espesyalman tou, gon peripesi m ap pote. Ou ta panse e moun PHTK yo sèlman ki ka pèsekite m. Non, moun ou pa ta panse. Mwen la toujou. Mwen p ap fè bak. Mwen p ap fè bak nan batay la. M ap kontinye batay, m ap kontinye pale. Dayè bouch mwen pou mwen, mwen dwe pale. Pa gen nèg ki ka enpeche m pale. Pa gen nèg ki ka enpeche m pale. M tande nèg ap pale pawòl tenten. Lefètke m ap pran imaj, lefètke m ap pran imaj, m ap lage, wi fò m pran imaj. Si m pa t ap pran imaj yo, t ap gen plis deblozay ki t ap fèt. E kote k gen danje a, nou rele m, m ap vin pran imaj yo. M ap vin pran imaj yo, m ap lage imaj yo. Nòmalman, fòk mwen bay imaj yo. Nòmalman, paske sa vrèman enpòtan. Sa vrèman enpòtan pou nou. Sa vrèman enpòtan pou nou paske sitiyasyon peyi a, sitiyasyon peyi a, li an danje, li an danje, paske depi Ayiti an danje, mwen oblije kanpe goumen, mwen oblije fè moun yo viv li. Aktyèlman la, nou gen nouvèl, nou pral goumen talè konsa la pou nou wè si nou ka rive Laplèn, Bit Bwaye, paske Bit Bwaye an danje. Nou prale pou nou wè si nou ka rive, si nou kapab pran imaj, paske anpil kout bal, moun ap kouri, moun ap kraze rak Bit Bwaye, Laplèn tou, sou blòk Taba, Bit Bwaye, Bit Bwaye sou blòk Taba li ye, tou kole avèk Kwadèmisyon, nou gen gwoup nan Jenèf yo ankò ki debake la ankò, ki ap fè menm deblozay yo ankò. Mezanmi, se konsa Ayiti ye, Ayiti tounen yon jent, e pa nenpòt jent, nan jent la gen prensip, gen disiplin nan jent lan. Konprann? Sa a, nou pa konnen kòman peyi sa prale. Sa ke nou di tout Ayisyen ki konsekan, se kanpe goumen. Kanpe goumen, ou gen dwa pa sou beton an pou goumen, men yon pawòl ou, yon konsèy ou, konprann, ka bay moun yo, ka fòtifye moun yo goumen. Se sa k w ap wè an Ayiti, aktyèlman la, e pa sèl moun yo pa konsidere, e pa sèl moun yo konsidere kòm fatra yo k ap mouri, e pa sèl malere, malerèz yo k ap mouri. W ap wè gen nèg moun pa ta panse k ap mouri. Konprann? W ap gade pou w wè yon batonye mouri, batonye mouri. E lè w ap tande Renòl Jòj, Renòl Jòj eksplike w, li moutre w ke lanmò a klè, se ti mesye yo ki fè l, ti mesye PHTK yo ki fè lanmò a. Paske nan zòn prezidansyèl, se yon zòn steril li ye. Kòman fè yon moun mouri, anyen pa pase, e komisè ale pou l ale sur les lieux, e sa k rive, menm sekirite l pran bal, li lopital. Sètadi, men Ayiti, men Ayiti, Ayiti tounen yon kote, yon espas, yon espas ke moun pa ka viv, ke menm bèt pa ka viv. Mezanmi, menm chen pa ka viv, paske chen an depi l ap plede tande bri, bri bal, moun ap kouri agoch adwat, dife, moun ap boule devan yo, li vin pa ka viv. Paske se sa, sètadi èt vivan menm vin pa ka viv ann Ayiti akoz ke mesye ki chèf peyi yo, yo inisye yon gwoup gang yo rele Jenèf k ap mache met latwoublay nan tout kwen, nan kat kwen yon peyi. Mezanmi, nou fè apèl avèk tout Ayisyen ki konsekan, se kanpe goumen li ye. Paske si w pa kanpe goumen, l ap tris, l ap fatal. Konprann? L ap fatal pou tande w gon ti frè w, yo boule l. Yè la, yè la, ti mesye Babekyou yo ankò, yo boule 2 moun. Yo pran 2 moun k ap pase, yo boule l. Maten ankò la, m gen nouvèl ke, m gen nouvèl tou, gen 2 moun, gon patnè yo di ki genlè ap desann Bèlè, yo di l ap desann Bèlè, yo pran l ankò, yo boule l. Se konsa, se konsa sitiyasyon an ye, konprann? E se sa nèg y ap fè. Site Solèy ankò tou, nèg yo pran yon moun k ap pase ankò, yo boule l. Se konsa, se konsa y ap fè nan tout peyi a. E Gran Ravin, Gran Ravin, nèg yo ap tire sou moun Gran Ravin yo. Ou konprann? Menm bagay la ankò, menm bagay la ankò. W ap wè nèg yo tiye polisye. Yo tiye polisye. Yo di w nan Tibwa yo tiye 2 polisye. Sa vle di polisye lajan, lajan taks nou fòme e ap peye, ap, m p ap di peye paske yo pa peye polisye. Pou yo ba yo frè de fonksyonman, lajan taks nou, y ap touye yo, sa vle di y ap pèdi l. Ou konprann? Se sa Ayiti, se yon difikilte, se yon kote, yon espas ki envivab akoz de rejim sa. Rejim sa, se yon rejim manjè dòm k k manje moun, ki pa vle wè moun, ki pa vle okenn bagay. Menm zwazo yo kite peyi a, wi. Menm zwazo yo vole ale an Repiblik Dominikèn, paske yo pa ka viv isi, paske isi twò cho pou yo. Pase kout bal, dife, mizè, zwazo pa jwenn yon mayi pou yo manje ankò. Yo pa jwenn anyen pou yo manje ankò, pase lò, moun yo pa ka plante. Moun yo pè plante, peyizan kite espas yo, peyizan ale Chili, y ale Brezil, y ale Ekwatè. Ou konprann? Y ale tout kote Sendomeng, y ale an Repiblik Dominikèn, y al travay pito, paske yo espas yo vid. Pase kòman pou Ayiti fè konsa, pou nou pa dakò goumen, kot konsyans nou ye? Pa vre, pa egzanp, pa vre m ap gade vre, devan je lapolis, bon, m pa di, bon, m oblije di lapolis paske machin la, veyikil lapolis ki te nan men yo. Pou yo gade, yo wè manman pitit ti bebe blanch ap kite yon espas, dlo nan zye. Ou wè gen pat y ap pase anba nen yo, ou ba yo gaz, w ap ba yo gaz, lòt la ap ba yo bal, lòt la ap met dife an prezans ou, ou pa di anyen. Ou pa repouse lòt gwoup la. Lè yo di 2 gwoup gang k ap goumen, Bèlè nan bagay Bèlè a. Mezanmi, m vle nou kapab reflechi. Si 2 gwoup gang ap goumen, fòk lòt la ta gen moun viktim. Si 2 gwoup gang ap goumen, fòk li ta reziste pou jere moun bò lakay li yo. Kòman fè moun bò lakay li yo ap kite espas la epi 2 gwoup gang ap goumen? 2 gwoup gang ap goumen. 2 gwoup gang ap goumen, moun yo san espas, san espwa. Y ap kouri. Men kot gang sa yo sòti? 2 gwoup gang ap goumen, menm lapolis k ap rantre, yon polisye k ap antre lakay li, yo tire l. Gwoup gang k ap goumen. Fòk nou pa pran pawòl Dòsena, pa bliye Dòsena se yon ansyen bandi. E pa ansyen bandi, toujou bandi, toujou chimè. Li te Solino, e chimè l te ye. E bandi l te ye, Dòsena nèg ki nan bagay dezameman an. Ou pa ka pran pawòl li. Ou pa ka pran nèg ki nan CNDDR la. Yon bandi l ye. Ou pa ka pran pawòl li. Ou pa ka pran pawòl Gonzag 2. Se yon bandi l ye. Se yon bandi l ye. Nou pa ka pran pawòl nèg sa yo. Nèg sa yo se gang yo ye. Yo se 2 gwoup gang. Bon e 2 gwoup gang k ap goumen, pa gen rezistans ki fèt. Tout moun Bèlè ap kite, tout moun Riyèl Maya ap kite, tout moun ri Timas ap kite, tout moun ki nan ri Dèfonfon yo ap kite, tout moun ki nan Riyèl Feliks ap kite, tout moun ki pou Bato Bèlè ap kite. Kòman fè ou di 2 gwoup gang nan? Yon gwoup moun nan ba bòs machin ap kite, ou di yon gwoup gang k ap goumen. Kòman fè w di gwoup gang nan? Sa a se yon krim mezanmi, fòk nou konprann. Fòk nou konprann, e pa 2 gwoup gang k ap goumen, se yon gwoup gang. Yon asosyasyon gang sou lòd phtk, sou lòd prezidan Jovenel Moïse e konsò ki anvayi moun yo, ki met dife kay moun yo, boule machin moun yo, boule moun, sa yo touye al avèk kadav yo tou vivan. Nou pa kab di 2 gwoup gang, kòman 2 gwoup gang nan? Bon, kòman w santi w pou yon gwoup moun pa t prepare, si moun nan te gen kòb e pa la l t ap rete. Li pa t prepare pou l al anfème kay lòt kote. Bon, kote w voye l dòmi? Kote w voye l dòmi avèk ti bebe? Gen moun ki te ansent san vini sou yo. Kòman w konprann bagay sa a? E lè w ap gade lopital yo, plen yon pakèt moun ki kouche sou kabann lopital anpil bal. Yo pa yon goud, yo pa gen rele, yo pa gen reponn. Pou Leta kwaze bwa l l ap gade bagay sa a. Aktyèlman la, pou Taba, blòk Kwadèmisyon bit bit bwaye, moun ap pran bal toujou. Sa Leta ap fè? Sa lapolis ap regle? Sa lapolis ap regle? E, wi, m konprann, m konprann, m konprann. Lapolis an swa pa konplis. Paske sekirite peyi a pa depann de lapolis. Paske lapolis se di y ap di l men sa pou l fè. Gen yon gwoup polisye ki antre, yo mete o sèvis de jenès la. Lè lapolis ta vle pran yon desizyon kil fo, li p ap ka pran l. Li p ap ka pran l paske y ap di l non, yo pa ba l lòd, yo pa ba l lòd pou sa. Lè w pran Bèlè, Bèlè genyen bòy yo. Ki bò bòy yo ye? Sou Fò. Apye, si bòy yo ap sòti apye pou yo rive Bèlè, y ap pran, gen wout yo fè, y ap pran 3 a 4 minit. Gen wout yo fè, y ap pran 6 minit. Gen wout yo fè, si yo ta desann sou Fò nèt pou yo rive Bèlè, y ap pran 6 ou 7 minit apye. Apye wi, pa nan veyikil non, kote yo ye a. Sètadi, yo ka gentan rive pou yo fè tout bagay. Si mo yo ki Dèlma 2. E pa Dèlma 2 non, Dèlma 1 kote yo ye a, anfas Dèlma 2. Nan machin, y ap pran nòmalman 2 a 3 minit. Moun ki konn espas la byen, ki konn kote yo ye, nan Dèlma 1 an. Dèlma 1 kote, anfas Dèlma 2, kote Simo yo ye. Y ap pran 2 a 3 minit pou yo gentan rive Bèlè. Kòman fè yo pa gentan rive? M p ap pale pou sou komisarya ki bò Sen Jozèf la, paske sa m gentan konn pou sou komisarya ki achte deja. PCM pap, komisarya de Pòtoprens. Nan konbyen tan l ap rive Bèlè, mezanmi? Nan mwens ke 10 minit, l ap gentan rive Bèlè. DDO tou, nan mwens ke 10 minit, l ap gentan rive Bèlè. Jodi a la, udmo yo se sou Channmas la yo ye. Udmo a se sou Channmas la yo ye. Se sou Channmas la yo ye. Konbyen tan y ap gentan rive? Y ap gentan rive Bèlè. Nan mwens ke 10 minit tou, y ap gentan rive Bèlè. Kòman w konprann? Pou yon deblozay, dega ap koze konsa nan peyi. Nou kite moun yo, yo pa wont. Pa menm yon nòt. Prezidan an, ki yo di ki papa yon nasyon, pa sòti. Ki di aprè Bondye e li ki chèf isi. Li di aprè Bondye se li menm an Ayiti. Pa menm yon nòt. Menm pa menm yon nòt pa ipokrizi ki ta sòti. Yon minis. Kòm m korije dyòl mwen. Yon swadizan nèg k ap depanse lajan leta ki pa gen dwa depanse lajan leta a. Menm pa wonte, menm pa ipokrizi ta dwe di yon pawòl. Pase wi se pa de pa li pa gen dwa depanse lajan pase nèg la pa pase anba a. Dayè, paleman an se yon bagay ki an pèmanans nan lwa nou an. Le Sénat an pèmanans. Li pa pase ni devan chanm dè depite ni devan le Sénat. L ap depanse lajan, dayè l ap depanse lajan ilegal. M pa menm rele depans, l ap gaspiye lajan, l ap vòlò lajan. Paske depans se pa yon move bagay, ou ka fè yon depans pou regle yon bagay ki serye. L ap gaspiye lajan, y ap gagote lajan. Dèyè do lalwa, nèg yo pa ta gen dwa manyen yon goud, paske Leta an fayit, Leta inegzistan jodi a, tou le 3 pouvwa yo tonbe paske pa gen egzekitif, pa gen, si pa gen, eskize m, lejislatif, pa ka gen egzekitif. Paske egzekitif la li bisefal, li gen laprezidans e laprimati. Fòk genyen, fòk genyen e fòk genyen e lejislatif pou ka genyen e premye minis. Pa genyen, kòman fè gen premye minis? E prezidan pa ka fè depans, li pa òdonatè piblik. Li pa kontab. Li pa ka pran okenn desizyon, li pa ka deside. Sou ki lòd, sou ki lwa nèg ap pran lajan, gaspiye lajan, gagote lajan? Sètadi, menm la, menm pa ipokrizi, kòm w ap vòlò lajan moun yo, w ap gagote lajan moun yo, w ap banbile ak lajan moun yo, omwen, ou ta fè yon ti bagay. Kounye a men prezidan ap pase moun nan kaka, l ap bay moun presyon, li di w lè y arete yon vòlò, lè y arete yon bandi, li di konsa, se militè arete. Sa vle di, prezidan ap met baboukèt nan dyòl moun, l ap fè konnen ke yon moun pa gen dwa milite, yon moun pa gen dwa di aba l, yon moun pa gen dwa di aba mizè, aba pwoblèm, aba grangou, aba pa gen kote pou dòmi. E gen plis moun pral gen kote pou pa ka dòmi. Bèlè gen anpil moun wi. Big Boy gen anpil moun wi. Site Solèy, Jenèf la debake, yo mete yon pakèt moun deyò wi. Jenèf la met, nan jou ki sot pase la, se Solèy la te gen anviwon 300 mil moun. Te gen anviwon 300 mil moun, kounye a m pa kwè ret 100 mil moun non. Tout moun sa yo mete yo deyò wi, Site Solèy. Yo mete tout deyò. Jenèf la antre, li mete yo deyò. Li di yo, mwen nan septanm, kòmansman septanm, nan kòmansman out, nan kòmansman out la. Pou rive fen out la, nèg yo tiye plis pase 150 moun Site Solèy wi. Sa pa fè bri non e moun Site Solèy k ap mouri. Men gen moun ki mouri, tout peyi a anmwey y ap fè bri pou li. Sa pa fè bri non. Moun yo mouri yo pa di anyen pou yo. Yo pa di anyen pou yo, paske Jenèf la gen pouvwa pou l manje moun li vle, kantite moun. Bon, malgre medya ap fè bri, tout moun ap rele anmwey, nèg ap met dife. Ou panse nèg yo ta bay vag nan medya? Yo still ap met dife ankò, yo still ap boule moun. Ou panse yo ta bay vag, yo ta pè, yo pa pè anyen, yo pa krent. Nèg yo tèlman gen pouvwa nan men yo pa pè anyen, sa di yo kontinye ap met dife sou moun, kontinye ap boule bagay moun. Sa yo pa boule, kay yo pa boule, yo piye l. Kòman ou konprann ou lage yon moun nan lari avèk rad sou po l, ak rad sou po l, yon ti bebe nan men l, kenbe nan men l rad sou po l, gen ki pa gentan pran yon valiz, gen ki gen chans pou gentan kouri a yon valiz. Kòman ou konprann sa a? Gen, dayè, m konn moun sa yo pa konn met kòb labank. Ti kòb yo genyen an e lakay yo l ye. Yo pa menm gentan pran pou yo ta menm achte yon sachè dlo. E yon krim li ye? E yon krim li ye? Pou Leta kanpe l ap gad bagay sa a? An, nou kanpe n ap gad sa a? Pa anyen moun ki di anyen pou moun yo? Nan yon doulè, yon soufrans ekstraòdinè. Yon mizè nwa yo te deja ye. Kounye a mizè sa ou pa konn ki koulè l pral ye pou yo. Yo pral pran imilyasyon devan pòt kay yon lòt moun. Ou pral wè, genyen sou fon nan lari, sou fon yo dòmi. Gon mesye Pòs Machan la. E m felisite l. M felisite l, li bay anpil moun dòmi lakay li. Anpil moun. Anpil moun ap dòmi lakay li. E genyen nan pèpetyèl yo ye, genyen nan legliz, legliz de Dye an Kris la yo ye, genyen se sou Fon Nasyonal yo ye, Gen ki leswa yo pa oze yo dòmi sou plas ponpye a, oubyen sou plas DDO a, gen yo pa oze yo. Sa se yon risk. Ou konprann? Sa se yon risk. Poukisa nou lage moun yo la? Poukisa? Poukisa? Sa yo fè? An lefètke yo pa dakò ke yo kolabore avè w mesye Jovenel. Lefètke yo di Jenèf p ap mete chèf isi. Ey, Site Solèy, nèg yo pran bout nan Site Solèy. Bout anba a, bout anba a, n ap di sou Waf, Solèy 17, Solèy 2, Solèy 3, Solèy 4, Solèy 5, nan Boule, Ti Ayiti, e pwojè Douya, Bwa Nèf, e moun sa yo, kisa k fè w konnen yo mouri? Se paske yo vle mete yon chèf, Jenèf vle mete yon chèf la a, moun yo di non, yo p ap obeyi wi. Men rezon k fè y ap mouri a wi. Moun Bèlè yo, y ap mouri. Jenèf vle enpoze yon chèf la. E rezon sa k fè y ap mouri wi. Moun ki ri Timas, se Jenèf ki vle enpoze yo yon chèf. Yo pa dakò Jenèf mete chèf la. Men mouri a wi. Maya, ou konnen l kole avèk Babekyou. Ou konnen l bon kole a Babekyou. Maya se toujou yon bout nan 6 la. Wòk Maya di, yo p ap dakò pou Jenèf mete yon chèf. E pou sa wi. E pou sa y ap mouri a wi. E pou sa machin yo ap boule, kay yo ap boule wi. An, moun lidè fon fò anlè yo. Yo pa ka rete. Yo pa ka rete. Yo pa ka ret lakay yo dòmi lakay yo a. E chèf yo, yo enpoze yo wi. Yon chèf ap enpoze yo wi. Yo pa dakò, yo pa obeyi wi. Konprann? Se men rezon wi. Moun ki san fil yo. Moun ki san fil yo. E yon chèf Jenèf la ap ogmante. L ap ogmante chèf tout kote. Yo pa dakò wi. E pou sa, moun Kafou Peyan yo, yo pa dakò, yo ogmante. Yo pa dakò, yo mete chèf. Men rezon k fè y ap mouri, men rezon k fè y ap mawon an wi. Men rezon an. Men rezon an. Ki bò machin ou an ye? Men rezon an. Men rezon k fè nèg yo ap fè tout dega sa a. Yon kesyon de Jenèf, nèg yo vle enpoze moun yon bagay moun yo di yo p ap bwè medsin chwal sa a. Pèp la di l p ap bwè medsin Jenèf la. Li pa nan Jenèf. Si l di w l pa nan Jenèf, ou pa ka vle ou menm w ap fòse l Jenèf. Sa l pral fè a Jenèf la? Jenèf la pa gen lòt bagay ke piye yon peyi, se yon bwa ame. Lè yo wè lapolis la se yon enstitisyon ki nòb, se kèk grenn polisye ki dakò k ap pran lòd, itilize sa ba lajan taks nou k achte cha, menm lè Jovenel vòlè pi fò nan kòb la, ki ap pran lòd, lè yo wè lapolis la an swa pa pran lòd pou touye moun yo, yo konstwi yon gwoup gang yo rele Jenèf. Ou konnen menm pouvwa Divalyeris la, Divalye te fè yon gwoup makout pou touye moun, pou la sa yo fè yon gwoup yo rele Jenèf. An fanmi aliman youn manyen tout. Ou konprann? Se yo konstwi l pou touye moun yo. Bagay Jenèf sa, si pèp ayisyen ki an Ayiti, ki aleksteryè peyi a, pa kanpe goumen kont Jenèf sa, Ayiti ap gen yon lè l ap disparèt sou planèt la wi. Y ap di te gen yon peyi ki te rele Ayiti wi. Te gen yon pèp yo te rele Ayisyen wi. E sa y ap di wi. Paske Jenèf la, misyon Jenèf la, se disparèt moun wi. Se touye moun wi. Bon, kòman ou konprann? Chak kote Jenèf la met pye l, li touye moun, li boule moun, li boule kay, li boule machin, li piye bagay moun yo, pa janm gen anyen k ka di pou li. Sa Jenèf sa ye? Jenèf sa kite, bon, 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 Jenèf sa menm nan, ou pa konn sa l ye ankò? A ki kè? Ki kè? Nèg yo, ou wè timoun wi, kite kay yo wi. Ou pa di anyen? Nou pa di anyen, nou kanpe n ap gade, paske nou menm nou pa ret Site Solèy, paske nou pa ret Bèlè, nou pa ret Solino, nou pa ret Riyèl Maya, nou pa ret Ri Timas, nou pa rete la, paske nou pa rete, konprann? Nou pa rete Bèlè, nou pa rete nan Ridès Fofò, nou pa rete Lasalin. Youn di lòt, moun san fil la, moun san fil, moun san fil la, e se ap fè yon ti jan kalm, lè tout moun kite zòn nan, se ap fè yon ti jan kalm, paske mesye Jenèf yo, mesye Jenèf yo, yo nan lari, e moun san fil la ap mache, youn di lòt, pataje, pataje, pataje. Aktyèlman la, nou, pandan ke n ap pale la, nou pral wè yon kadav yo di ki te la, yo fèk tiye. Nou pa gentan leve la, nou wè. E daprè sa n ap tande, ou ka pale avèk, ou ka eseye pale avèk nou, pale avèk nou. Sa se moun yo k ap kite zòn yo, n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale, nou mèt pale, nou mèt pale, nou mèt pale, sa se moun yo, gade yon gouf, yon gouf ki vle pale, moun ki vle pale, nou kapab pale, gade pou pil timoun k ap kite zòn yo, gade, gade, y ap kite zòn, ti bebe nan men yo, gade, yo pòs machan yo ye, mezanmi, kote nou prale, kote nou prale, nou mèt pale, kote nou prale, kote nou prale, nou prale, epi n ap kraze la, pil timoun nan men nou, sa, ki rezon k pouse n nan lari a? Gade, gade pil timoun, gade, gade, gade pil timoun k ap kite zòn yo akoz ke jenès ale, sa yo rele an fanmi ale a, yo boule kay, yo boule moun, yo pran tout zòn yo, konprann, li debake, boule kay, tiye moun, y ap boule moun, lapolis bay moun yo gaz, lapolis bay moun yo bal, cha devan, cha devan, cha devan, cha devan, epi nèg jenès yo dèyè. Kòman w ta toufe, kòman w ta toufe yon peyi konsa? Ou mèt pale, ou mèt pale. Gade, madanm kote w prale, madanm kote w prale, madanm kote w prale. Menm gade. Madanm, sa w ki la, sa w, madanm, sa w genyen? Mezanmi gade. Yo met kisa? Pale fò. Men ki zòn? Men ki zòn? Gade, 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 gade. Gade, gade moun yo. Gade moun yo. Mezanmi, le monde entier. Tande, tande kri. Tande kri moun yo. Tande kri moun yo. Yo mete dife. Gade yon popilasyon, yon popilasyon. Ou wè reyalite a, ou wè moun ap pase avèk pat anba nen, ou wè reyalite a. Ey, gwoup moun sa yo, kote yo prale? Kote yo prale, mwen nou kanpe la? Bon, gade, le monde entier gade, yon gwoup timoun, gaz, gade, yo mete tout bele deyò, tande byen, tande byen. Tande byen, gade yon bebe, bebe blanch. Madanm, pase yon pou ti pitit la. Kòman di pi fò pou moun yo tande? Hey, hey. Gade, men nou n ap tande. Gade, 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 gade. Gade yon mèvèy, gade yon istwa. Men moun yo k ap kite timoun, k ap kite zòn nan. Men ni, lemonn swiv bagay sa. Swiv bagay sa. Men sa, mesye jenès yo ap fè. Ou tande moun yo? Ou wè sitiyasyon sa, se yon sitiyasyon dramatik. Ou wè granmoun ak timoun ap pran lari. Jèn fi a jèn gason, menm bebe ap pran lari. Ou wè n t ap di gaz, n t ap pale de gaz, ou wè jounen jodi a, ou wè gaz la, ou wè gaz, ou wè tout moun ap pase a pat nan men yo. Sitwon nan men yo. Ou wè jan bagay yo dejenere. Ou wè jan bagay yo mal bagay. Yon pakèt moun ki nan lekòl. Pandan m ap pale la, anpil kout bal ap tire wi. Bal ap tire tout bò. Èske n ap mande si bal sa ap Èske n ap mande si pèp ayisyen pa pran desten nan men? Èske n ap mande si pèp la pa fon gwo revòlte pou chavire, chavire tout moun nan pèp ap jere syèl? Ap jere syèl, wè, menm. Ap jere syèl. Yeah, mes chers amis, se konsa l ye, se konsa l ye, jan n tande l la, youn di lòt, moun yo ap kite espas yo, yo pa konn kote yo pral dòmi, yo pa konn kote yo prale, nèg yo met dife nan kay, yo met dife nan machin, epi moun yo nan blakawout total, blakawout total. Mezanmi, kote nou prale? Kote nou prale? Anben, se pèp Moyiz la nou deyò. Kote nou prale? Deyò, se pèp Moyiz la nou ye. Kòman pèp Moyiz la? Lè w di pèp Moyiz la, sa vle di? Anben, sa vle di? Farawon mete nou deyò. Farawon mete nou deyò. Madanm, ou tande? Men moun granmoun ki k ap pale, gade. Gade, gade yo. Y ap glise desann. Yo pran ri Lama pou yo. Yo pran ri Lama pou yo. Ou pa konn kote yo prale. Yo pran ri Lama, ou pa konn kote yo prale. Ou konprann? Yo mete yo deyò. Wi. Wè sitiyasyon kòmanse depase. Non, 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 se makli. Sitiyasyon kòmanse depase. Wè jounen jodi a, wè jan pèp la, nou t ap di voye gaz, gen moun ki te ka pase pati, wè pwòp timoun, jèn fi ak jèn gason, ti bebe ap pase ak gaz, sitwon anvayi figi. Wè la, gason. Men, sa pa janm fèt pou wè bandi, swadizan, nèg CNDD a te di se bandi nou ye, te di bandi ap non, pa gen bandi a bandi. Se ekip PHTK yo ki detèmine k ap tire moun. Se ekip PHTK ki detèmine k ap tire moun. Wè, menm, nèg la a menm gaz y ap voye sou nou. Sitiyasyon sa depase limit. E pèp la pou pran desizyon men. Kòman pèp la pral fè la? Pèp la oblije revòlte, revòlte pèp ayisyen. Nou pa ka viv konsa, nou pa. Mezanmi, n a konprann, n a konprann. Menm lapolis ap akonpaye nèg. Swadizan nèg ki te mare lapolis, se ki lage gad lapolis. Si yo menm ou bon polis, w ap oblije arete nèg. Nou pa janm fè sa yon jou. M pral eseye, m pral eseye, m pral eseye avanse pi prè toujou. M pral eseye avanse pi prè pou m wè si omwen se nan fènwa, se nan fènwa nou ye, se nan fènwa nou ye, n a konprann fènwa, n a konprann sa, e nan fènwa nou ye, e nan fènwa nou ye, n a konprann sa, n a konprann sitiyasyon an, E menm lè nou wè l fè nwa, mezanmi, konprann pase m nan fè nwa, paske m vle fè nou viv li, fòk mwen rive pi lwen, fòk mwen rive pi prè toujou, pou m wè èske m kapab jwenn. Gade, moun yo se espas yo ap kite, y ap kite zòn nan, ti bebe, timoun, gade, gade istwa, gade istwa, Jenèf mete yo deyò. Mezanmi, kote nou prale? Kote nou prale? Ou tande? Tande, mezanmi, èske n ap viv istwa? Gade, timoun, timoun, gade, timoun k ap kite espas la. Nou pa konn kote nou prale. Jan n tande a, jan n tande a. Sa k ap pale an aksyon lakriminalite. Tout zak teworis, zak bandi m konn ap gade nan TV. Tout vini reyalite an Ayiti. Peyi a tou piti l kowonpi. Lè w nan lari se lè w antre w konnen w sove. Nèg gwo pistolè ak pwovizyon lanfè toujou prè pou lage yon nèg atè. Touye yon nèg ki konsekan, just pou yon ti lo lajan. N ap viv nan yon sitiyasyon kote tout moun an danje. Sivil kou militè, gran nèg kou malere. Se vi nou tout ki menase. Si n pa pran jan pou n desitire grangou, nèg gwo pistolè ap vin pi chimè. Ogmante l, ogmante l, youn di lòt, ogmante l, ogmante l, pou yo wè tout kantite moun sa yo. Sa yo se gwoup moun Bèlè yo anndan yon chanm kay Bòs Machan, kote ke y ap ede yo. Sa toutalè nou pral pale avèk yo. Toutalè nou pral pale avèk yo, toutalè nou pral pale avèk yo. Yo yon kantite, yo plis pase yon santèn ki nan yon espas. Toutalè youn di lòt ogmante l, moute l, moute l, youn di lòt envite lòt zanmi. Ayisyen ki ann Ayiti yo, Ayisyen ki aleksteryè, ki Etazini, Kanada, an Frans, Repiblik Dominikèn, Chili, Kongo, youn envite lòt, envite lòt, youn di lòt, youn di lòt, youn di lòt, youn di lòt. Pou vin gade moun yo, kote yo ye, konprann, pou wè nan ki espas yo ye, nan ki espas yo ye, youn envite lòt, youn envite lòt, envite lòt, envite lòt, envite lòt, envite youn, youn envite lòt, youn envite lòt, youn di lòt, youn di lòt, youn di lòt, ya, e nou ansanm, nou ansanm, nou ansanm. Prete mikwo a tanpri pou m wè si m te kapab di de twa mo pou Ayiti. Gadon vye ti peyi pou Babilòn vin tonbe sou li. Fòk yo ta plat li, fòk yo ta kraze li. Yon kolonn lach k al ann afat yon pakèt apach. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w. Bòdèl, chana mabil, jan mwen t ap gade wè se pi fò peyi nou an US. Pandansetan pèp la pa kab manje yon bon diri ak grès. Jenès fòk nou kriye, rele, nou pa gen dwa pè pale. Lang nou se sèl zam nou posede pou n defann nou, peyi nou. Ann di yo bay sa w ka bay, pa pwomèt sa w pa bay. Nan ki granmoun sa yo ye? Nan ki kan pou n kanpe? Nou fin pa dekouvri se zafè pa yo y ap regle. Se pa tann dat kat la k pral bat. N al ann afè yon kolonn diplomat. Nou twò piti pou n konprann sa k ap fèt la. Je n pa klere ase pou n wè sa k ap pase la. Tout sa k ka wè yo fout tout tout milyon. Tout sa k ka goumen yo fout tout nan prizon. Jodi a pa twò piti pou yo fè m sispann egziste. Konnen yo ka di, ti bononm sa lang li twòp pou li, l pale twò gwo koze. Ki te mele m yon nèg vle tiye m. Sa pa gade m yon nèg vle elimine m. Ou kab tiye kò a men w p ap kab tiye nanm nan. M pa pè pèp sou tè sa, paske m gen Senyè a. Yon ti chans m ap mande, yon ti chans souple. Ban m yon ti chans, si nou vle. E lè w ap fè pale nòmalman, e n a konprann nou, n a konprann nou nan yon fènwa, nou nan yon fènwa, e n a konprann ke nou nan yon fènwa anndan. Kèk moun sa yo genlè avèg, yo pa tande, yo pa wè, men yo wè tou senpleman lè yo gen negosyasyon lajan sèlman. Sepandan, yo pa janm ka pa bese koute lè ti pèp la ap kriye pou lavi chè a bese. Tandiske, pou valè èd nou gen ki rantre, m ap mande ki kote lajan sa yo pase. Men di mwen non ki kote yo kache. 57 dat 7, de syèk an syèk, ti nèg ap vin pi vòlè, vin pi akrèk, malfektè, magouyè, blofè, de jou an jou. Olye nou viv pi byen, n ap viv pi mal, jwèt la bosal. Toupatou moun ap mouri soufri grangou, paske bann sen nene yo, bann san konsyans yo, pa janm vle ba peyi a yon chans. Nou di ase, n ap rele anmwe, lage peyi a tanpri souple ba nou chans. Blan, swa w la pou bon, swa w pa la, mon blan. Swa w la pou bon, swa w pa la. Blan, swa w la pou bon, swa w pa la, mon blan. Swa w la pou bon, swa w pa la. Kòm mèsi. Jan w wè m di l la, e konsa, timoun ap pran bal, m pa ka rantre ankò. Mwen, m pa ka kanpe, paske dèyè a e sonnen l ap sonnen. 9 la pran yo an otaj. Tout bagay nou nèt, Ti Junior, Colson, Ti Josye, nèg sa yo, bon menm tenis mwen yo pran, bon e veye m ap veye tenis mwen nan pye nèg sa yo. Yo vòlè tout bagay nèt ladann. Tande, m pa ka pran vizaj yo paske yo pa vle, paske yo di yo pa vle mesye Babekyou kwaze avè yo nan lari. Nan lari nou ye la cheri, nan lari, nan lari. M pral ba yon zoom de lwen, m pral ba yon zoom de lwen pou n wè kantite moun k ap pale. M pral ba yon zoom de lwen, m pral ba yon zoom de lwen pou n wè, men yo, sa e tout moun sa yo nan lari yo ye, gade treto, gade treto, sa se bare yo bare, y ap bare, y ap wè si yo ka defann tèt yo. Sa se Kafou, e Kafou Peyan, nou Kafou Peyan, Kafou Peyan ka tou pase lajan al Solino. Solino, nou konprann pou tonbe nan Dèlma 24 la, se tout. Se konsa li. E kouri m sot kouri anndan la. E kouri m sot kouri anndan la. Ya. E tande, e tande. Nèg ki pa moun, ki ap mete malerèz, malere nan lari, boule kay moun, fè moun ap mache dòmi kay moun, voye dlo sou moun, byen kontan. Men Jovenel pa rete pou letan e letènite. M konnen sa gen pou l fini yon jou. Jovenel ale jodi, misye mèt tou ale dèyè Jovenel, nou menm n ap tou mache pran misye. Jovenel mouri ap jwenn bout li, n ap wè sa. L ale pou 1 pou 2 n pral pran l. Kyèt manman Babekyou epi dan. Ya. Ya, jan w tande a. Jan n tande a. Ya, jan n tande a, e konsa l ye. E konsa l ye. La wi nan tèt lame wi. Nou pa rantre non. Nou pa rantre non. Tèt eksplikasyon pou lage nou wi. 5 dola. Ya, mes chers amis, e konsa li ye. Se konsa li ye. Nan lari Pòtoprens, Bèlè, Dèlma 6.